Tout moun, kòman nou ye? M espere nou anfòm, menm jan m te kite nou byen anfòm semèn pase an. Kòman nou ye? Nou pwoteje tèt nou? Èske nou priye? Èske nou bay Bondye glwa? Nou di Bondye mèsi pou sa l fè pou nou deja? M toujou di yon moun sa. Si w bezwen Bondye fè plis bagay pou ou, lè w ap priye l, di l mèsi, ba l louwanj, ba l glwa, epi l ap ba w tout sa w gen bezwen paske se nan louwanj avèk adorasyon ke l pran plezi. Antouka, nou konn non an deja, nou konn sa li ye deja. Se Fun Fab, Fabella Fab sou tout rezo sosyo, Facebook, Instagram, TikTok, depi w bezwen m al follow m, al gade videyo m yo, n ap jwenn mwen sou non Fun Fab, Fabella Fab. Nou byenvini nan show All My Day an, nan bon kreyòl nan lang pa nou an, ki vle di tout bagay bon pou pale, ok? Tout bagay bon pou pale, all matters. Nou pale de tout bagay nan show an, sitou relasyon. So, jodi an, m vin la paske moun yo ap pede mande m repons ke poukisa, ban m repons lan, ban m repons kijan w reyaji lè w jwenn, si w jwenn mennaj ou avèk yon lòt fi ap fè lanmou oubyen w kenbe yo ansanm. Well, jodi an m pot repons lan pou nou paske m wè kè nou cho. Pa bliye, semèn pase a nan show an m te di nou konsa, m ap pot repons lan ban nou, m konnen nou gon jan nou panse, mwen menm m konn kòman m ap reyaji. So jodi an ban m ban nou repons lan, men kòman m t ap reyaji. M pase la a, m wè mennaj mwen avèk yon fi ap bo. M fè w wè m dabò, m fè w wè m wè w pou w pa plede paske gason rizye, yo odasye, yo mantè, so si w pa fè nèg lan wè w, wè lè w rive, w al tann li lakay li oubyen w kèlkeswa lè w wè l lè w reyaji, li pral plede l ap di e pa li w te wè. First of all, m ap fè w wè m, m ap fè w wè m a de zye w menm pou w wè ke m wè w pou w pa ka plede paske m konnen gason gen tandans plede. Depi w pa montre yo prèv ke w te wè yo. So m ap fè w wè m. Epi lè w rive lakay mwen, oh nou tout ap tann la, n panse m pral goumen, m pral tire kou. Non, m pa yon fi konsa. M pa goumen, m p ap tire kou, m p ap goumen ni a fi an, ni a gason an. Premye sa pou w met lan tèt ou, se nèg la k al koze ak fi an. Ok? Se pa fi an, m konnen fanm yo cho deyò a kounye a. But se pa fi an k al fè avans sou nèg la, se nèg k al fè avans sou fi an. So premye sa pou met lan tèt ou, se pa al goumen ak fi an. Non. Ou pa goumen a yon lòt fanm parèy ou pou yon gason, paske gason tèlman engra, ou gen dwa ap goumen avèk fi an pou li la, epi li kite w la jwenn fi an. Ki wonte sa ap ye? Se pi gwo wonte li ye, m pa goumen pou gason. Si gon bagay ki pral fèt se antre mwen menm avèk nèg mwen an. Pou m mete w chita pou m poze w kesyon, ok, pou m kesyone w pou m konnen kisa ke w jwenn nan fi deyò a mwen menm ke m pa gen. Paske, m pa pral kouri kite w konsa, m pa pral kouri kite w, non, fò m chache konnen kisa mwen fi deyò a genyen m pa genyen. Konsa mwen menm m ap korije lòt moun ke m pral ansanm avèk li an, pou m pa fè menm erè an. Pou li menm pou l pa al nan yon lòt fi deyò. Malgre gason tèlman visye, gason tèlman visye, pa nan bagay manje, pa nan bagay lajan, nan bagay fi. Fanm pa janm ase. Menm si w ta ba yo tout sa yo gen bezwen, yo jwenn yon eskiz pou y al deyò, pou y al kouche yon lòt fi. M pa di w pa kouche lòt fi, cheri. W ap kouche lòt fi, w ap tou ret a lòt fi an. Paske m pa pral fè diskisyon a lòt fi an pou ou, m pa pral goumen pou ou. Ok jan m di nou an m pase m jwenn nèg mwen ap bon fi m ap fè w wè m epi lè w rive lakay m ap poze w kesyon paske m konnen w pral fè figi w fè nwa w pral bese w pral bagay m ap poze w kesyon m ap di cheri vini pou nou pale chita pou nou pale kounye a lè m chita n ap pale m ap poze w de kesyon m ap di w kisa fi sa genyen ke mwen pa genyen sa se premye kesyon. Ok Dezyèm kesyon ap kisa fi a fè mwen menm ke m pa fè? Se de kesyon sa yo pou poze yon gason lè l twonpe w yon lòt fi paske moun nan gen dwa al twonpe w yon lòt fi epi se paske ou menm ou gen yon bagay lakay ou ki pa atire l, ki pa atire li ase l al chache l deyò oubyen ou gen yon jan ou pale ansanm avèk li ki pa. kòman, ki pa nan sans li, epi l al chache l deyò, ou konprann? Ou pa kouri kite moun nan konsa. Lè w kouri kite moun nan konsa, w fè yon erè, paske w pral fè menm erè a nan lòt relasyon ke w pral ladan l lan. But, lè w met moun nan chita, w poze l kesyon, epi moun nan reponn ou, kounye a w konn defo a, ou konn kisa ki pwoblèm ki fè li twonpe w la, kounye a la ou pral korije defo sa lakay ou, lè w gen yon lòt moun, ok, lè w jwenn yon lòt moun, kounye a pou fè dwat pou lòt moun sa pa twonpe w. Malgre si l vle twonpe w, se pa sa k pral fè l twonpe w. Ok, se konsa m t ap reyaji. Paske m pa yon moun, m pa renmen bri, m pa renmen bif, m pa renmen goumen, m pa gen tan pou bagay konsa. M pa gen tan pou bagay konsa. So, e granmoun mwen ye, se granmoun ou ye, m avè w, n ap konstwi yon relasyon. So, si kounye a la, m wè relasyon pa bon pou mwen, hey, m ap lache pye m, paske m pa pral rete la ap fè figi m fennen pou ou, ap kriye pou ou tout lasent jounen, paske ou menm w ap pede twonpe m, w ap pede fè m fè jalouzi. Non, m p ap rete ap pran tout sa pou ou. Aprè m toujou di yon moun sa. M renmen w toutotan w renmen m. M wè depi limit lan deplase, m wè lanmou an pa la ankò, mwen menm m te gentan pa renmen w ankò. E m ta swete tout fanm konsa pou n pa kite gason ranse avè nou paske gason gen tandans, lè yo wè w renmen yo twòp, lè w moutre w renmen yo twòp, yo fè w sa yo vle. M ta swete nou menm medam mwen yo pou n pa kite gason fè nou bagay konsa. Ok pou lè nèg la pran pòz lap fè estera sou pou ou menm pou moutrel ke li pa anyen pou moutrel ke li pa anyen paske siw kounye wap bal wap bal enpòtans wap level mete sou tèt li sou tèt ou lap fè w pi mal toujou se moutre moun nan ke li moutre w li pa ou menm ou pa anyen ou menm ou moutrel tou li pa anyen. Epi konsa, w ap wè l ap drese, si l te kwochi konsa, l ap drese l paske l ap wè l gon fanm solid nan men l. Men si w ap fè figi w fennen, w ap kriye tout jounen, humm, w ap ba l pye sou ou. So, konsèy m gen pou nou jodi an la, lè nou jwenn mennaj nou oubyen mari nou an fanm, e pa a fi an pou n al goumen. Biznis sa se a mari nou, a mennaj nou pou n al regle l paske se nèg lan k ale, k al koz a fi an. Anpil dèfwa fi an pa konn si nèg la gen madanm. Li pa konn si fi a gen e nèg la gen mennaj paske nèg lan pa dil sa. Gason kounya lè yap soti yo menm pran bag la yo fou depi nan pòt la yo fourel nan pòch yo wi. Bon kounya si yo pa di fi an kòman fi a ap fè konnen. Epi yo fè je yo chèch. Bon menm si w te kenbe yo, menm si w te konnen, menm si w te gen foto yo menm a madanm yap diw non. Se pa yo menm yap diw non. Se pa madanm yo. Tèlman je gason kounya chèch. Ou pa goumen ak fanm parèy ou pou gason. Se nan erè w ye paske gason, nèg ou ka goumen avèk fanm nan pou li jodi an demen se li kite li kite w l al pran yon lòt fi oubyen l kite w menm fi w t ap goumen pou li an l kite w l ale l al jwenn lòt fi an. Kiyès ki wont kounya se ou menm. So se konsèy sa m gen pou nou jodi an. Met tèt nou sou zepòl nou, pa goumen pou gason, pa fè makak nan lari pou gason. They not worth it. So se met fanm sou nou, ou konprann? Pou nou fè moun nan regrèt ke li te fè yon tenten. Pou nou fè moun nan regrèt ke li te fè erè. Se pa lage kò nou al goumen al fè tenten. Non, sa pap fè nèg la tounen. Se met fanm nan fanm nou, mete konpa sou nou, epi pou nou fè nèg la regrèt ke li te fè sa l fè a. Ok, so lòt semèn nap vini nap jwenn fresh bagay paske m toujou gen pou nou. Mwen menm m fè emisyon an pa rapò avèk kesyon yo, epi lè m jwenn kesyon yo m tou vini la m pot repons yo pou nou. So, nap wè lòt semèn si Bondye vle, m espere ke tout moun ret safe, pran konsèy ke m ban nou an, e m pa di pou tout moun reyaji menm jan avè m, se yon konsèy li ye, si w vle tande m ou tande m, si w pa vle tande m, sa se ou menm, but m konnen m pot yon bon konsèy pou ou, ke Bondye beni nou, rete safe, epi. Bay mari nou a mennaj nou love lan. Konsa lè w al deyò l pral pran lòt fi. Ok. Se te Fann Fanm Fanmi la Fam. Abòne avèk chanèl la epi pataje videyo yo pou tout moun ka abòne a chanèl la. Konsa m ap travay plis pou nou. Nou konnen m renmen nou anpil. Stay blessed, Bondye beni nou. Ok. Bye. Ciao.